Jodi a nou vin pale de 25 peyi ki pi pwisan nan mond lan. Men, èske w te konnen gen anpil peyi k ap fè it ki pa nan lis 25 peyi sa yo? Anvan n kòmanse, nou gen yon kesyon. Èske w ka di nan ki peyi Jean Pierre Boyer te mouri? Bay repons lan nan yon kòmantè anvan w gad videyo a, epi n ap ba w vrè repons lan nan fen videyo a. Mèsi, n ap kòmanse. Bonjou, bonswa la fami Kevin Wenley e bonjou avèk nouvo yo. Nou gen Ejip. US News deklare l kòm peyi ki pi sivilize e ki pi ansyen nan pi gran peyi nan mond lan. Pifò aktivite ekonomik li sòti nan yon vil ki rele Le Long du Nil. Se vil sa anpil touris vizite koz agrikilti e anpil endistri enpòtan. Men jan otorite yo vin ap fonksyone vin koz ekonomik peyi an pa ka avanse. Nou gen Sengapou. Sengapou se youn nan peyi ki gen yon pò ki pi klere e ki pi bèl nan mond lan. US News dekri l kòm yon metwopòl anime. An 2020 an, pwisans ekonomik li vrèman elve. Nou gen Espay. Espay pèdi plas li depi 2019 koz yon manifestasyon de vòt, men mwayen ekonomik li pa t janm bese. Nou gen Pakistan. Pakistan se youn nan peyi ki pi pwisan e se youn nan peyi w ap jwenn plis moun jèn. Majorite sitwayen yo gen 22 zan. Nou gen Peyiba. Peyiba se youn nan pi gran peyi ki pa nan tolerans avèk sa ki rele imigrasyon. Se youn nan peyi ki elve pa rapò de pwodwi agrikòl. Qatar. Qatar ganye 3 plas an 2019 pa rapò de petwòl. Li se youn nan peyi ki pi rich nan mond lan. An 2022, li posib pou koup di mond lan fèt lakay li. Swèd. Swèd se youn nan peyi ki bay anpil respè, sitou pou lidè entènasyonal yo. Li se youn nan peyi ki bay swen gratis, sa koz yo vin gen anpil vi dirab nan mond lan. Itali. Itali se youn nan peyi ann Ewop ki kenbe mwayen ekonomik li wo. Men, pou zafè politik la, li menm jan ak Ayiti. Li pa nan ni Pyè, ni Jak. Sa yo vle a, se li k pou fèt. Swis. Swis se yon ti peyi ki netralite. Anndan netralite a, w ap jwenn net. Sa vle di li nil, li pa nan okenn afwontman a lòt peyi, ni gè, men si w atake l, w ap jwenn. Ostrali. Se youn nan peyi ki rich, li ba w anpil eksperyans pou w viv. Li se youn nan peyi ki klase trè byen an matyè de kalite de vi. End, se youn nan peyi ki gen pi bon gouvènè nan mond lan. Mwayen ekonomik li trè elve. Men se youn nan peyi ki pi pòv nan mond lan ak yon popilasyon de 1.3 milya dabitan. Turquie, se youn nan peyi ki viktim nan yon gè ant nasyon e teyoris. Malgre yo te viktim, yo te ranpòte viktwa. Se sa k fè yo vin plase l kòm youn nan peyi ki pi pwisan nan mond lan. Iran, Iran pwogrese an 2017. Se youn nan peyi ki pi gran nan ekonomi. Ann al nan douzyèm nan paske pa gen twòp detay. Kanada. Kanada se dezyèm peyi ki pi gran nan mond lan e se youn nan peyi ki bay anpil enpòtans ak sa yo rele petwòl. Kore di Sid. Kore di Sid se setyèm eksplwatatè mondyal pa rapò de etranjè k ap envesti nan peyi a. Li te fè alyans ak Kore di Nò, men nan moman an yo nan yon gwo gè, paske Kore di Nò vle fè yon sèl ak Kore di Sid, akoz yo sou menm teritwa. Arab Ini. Arab Ini se youn nan peyi ki vann gaz. Akoz de sa, li vin gen anpil richès lakay li. Se youn nan peyi ki pi kwè nan relijyon. Arabi Sawoudit, se youn nan peyi ki gen anpil richès. Nan fwontyè a, gen yon stati ki rele Mizilman, kote tout mond lan konnen. Izrayèl. Izrayèl se youn nan peyi ki gen anviwon 8 milyon abitan, ak lòt touris ki konn vizite l. Malgre sa, mwayen ekonomik li toujou fò, koz li fè alyans avèk Etazini. Japon, se youn nan peyi ki avanse nan pati teknik, e li se twazyèm ekonomik mondyal. Li se youn nan peyi ki pwodui otomobil. Lafrans, se youn nan peyi ki gen plis lajan nan mond lan e se youn nan peyi yo plis vizite nan mond lan. Wayòm Ini, se youn nan peyi ki pi pwisan nan mond lan, pa rapò ekonomik li. Nan pwochen videyo, n ap bay plis enfo de li. Almay, se youn nan nasyon ki pi peple nan mond lan e se youn nan peyi ki pi gran nan ekonomik nan mond lan. Lachin, li rekonèt pa rapò mwayen ekonomik li ki avanse byen rapid. Li se premye peyi ki pi peple nan mond lan. Rousi, se pi gran peyi di mond e li se pi gran ekonomi di mond. E se yon peyi ki envesti anpil nan pouvwa militè. An premye pozisyon, nou gen Etazini, se youn nan peyi ki pi pwisan nan mond lan. E li klase kòm dezyèm nan zafè ekonomik. Anvan n fini ak videyo a, n ap reponn kesyon nou te poze a. Bon, Jean Pierre Brayer mouri an 1843 nan peyi Lafrans. Kapital la se Pari. Ok, se la n ap met yon fen nan videyo a. M ap di mèsi ak ou menm ki pran tan w pou fin gad tout videyo a. E pa bliye abòne ak chanèl la pou w ka fè pati fanmi Kevinson Winly. Babay, n ap wè nan yon pwochen videyo.